Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl lan e byenvini nan yon nouvo videyo ki baze sou tèm remèd natirèl pou moun ki soufri emowoyid. Emowoyid, yon maladi moun fè ke ou jwenn yon difikilte, ou pa ka fè bezwen ou, ou pa ka tata byen, e pafwa menm li bay anpil difikilte ke moun nan twouve ki yon ti jan konplike pou li ta rive fè bezwen. Avan menm nou kòmanse eksplike w, pa bliye, si w renmen ide n ap pataje la a, ou kapab pataje l avèk yon lòt pwòch ou. E si tout fwa tou, videyo a fè w plezi, ou ka toujou kite yon grenn like pou nou. Epi envite lòt moun kapab enskri sou chanèl lan. Maladi emowoyid la se youn nan difikilte ki rankontre lakay anpil moun, men pafwa se yon ka ki yon ti jan, li yon ti jan ra lakay moun, paske nou pa tèlman wè maladi sa a, tèlman li trè popilè, men li frekantab anpil lakay anpil moun. Sitou moun ki konstipe yo, moun ki manje trè ta, epi ki manje gwo manje trè ta. E donk, e moun sa yo, yo gen tout chans yo pou yo kapab soufri maladi emowoyid. Kisa emowoyid la ye? Se ke se nan anis moun sa a, li tounen lanvè. Moun nan pa ka twalèt. E lè pou l twalèt, li jwenn anpil difikilte, pafwa li menm gen san ki sòti nan dèyè moun sa a. Lè l ap twalèt, oubyen pafwa moun sa a lè pou l ta fè bezwen li, li pa kapab. Se anpil difikilte. Donk, nou pote yon remèd natirèl pou ou jodi a, ki kapab ede w si nenpòt moun ki ta gen yon difikilte kòm sa. Ebyen, remèd sa a se yonn nan rezilta k ap bon pou moun sa a. Premyèman, avan tou, m pral ba w kèk ti prekosyon pou w dwe pran pou evite e maladi sa a pou l pa rive bò kote w. Kèk pami prekosyon ou dwe pran pou w ka anpeche maladi emowoyid la atake w. Premye bagay la se pou moun nan sispann konsome sa nou rele bilga. An espanyòl yo rele l trigo pou moun k ap viv nan peyi Latino Amerik yo. E pa manje bilga, pa konsome l, paske se li menm li gen yon sibstans ladan l ki rele gluten, l ap egzajere sitiyasyon moun nan, si tout fwa yon moun ta soufri maladi ki rele emowoyid lan. E lòt bagay ankò, si tout fwa yon moun ta santi li vle soufri maladi sa, swa lè l al nan twalèt, dèyè l brile l anpil, li santi dèyè l vrèman ap bay pwoblèm, li vle tounen lanvè, eksetera, piga moun sa manje pen blanch. Pa konsome pen blanch. Depi w manje, ou konsome pen blanch, l ap pral egzajere sitiyasyon an pou ou. Epi tou, moun sa li ka manje ti abèn, sa nou rele avwàn, men se pa anpil. Se pou moun nan evite pran alkowòl, pa bwè alkòl, pa bwè sèvès, pa bwè byè. Se pou moun nan sispann bwè kafe. Kit li te kafe anmè, kit li te kafe dous, evite likid ki kapab dezidrate w. E lòt bagay ankò, prekosyon nou dwe pran plis toujou, manje plis fri, manje fri vè yo, manje legim, li t ap ede nou anpil, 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 anpil. Lè ou soufri maladi sa, se yo k ap ede w, k ap kenbe w e k ap pèmèt tou kò a gen de sibstans ke l ap pral degaje e ki pral pèmèt ke maladi sa pa rive atake w. Epi, konsome anpil dlo, bwè dlo anpil nan lajounen. Epi, pa manje twò ta, depi l fè 6 è dan laprèmidi, ou dwe sispann manje. Epi, pa manje gwo manje, tankou manje diri, gwo manje ki lou. Men jis manje yon ti bagay, yon ti bagay ki trè fèb, ou konprann, ki ka pèmèt ou fè sa nou rele soupe, jis pou rilakse w, men pa manje gwo manje. Remèd k ap ede w pou w kapab retire maladi sa a nan kò w, pou l vole gagè. W ap gen pou chache l ou pa wè l. W ap bezwen 3 engredyan sa yo. Se jenjanm, lay, epi lèt, men se lèt bèf. Jenjanm nan, n ap pran yon kantite. Li kapab yon moso jenjanm. Sa pral depann de kantite ou pral fè a, ok? W ap lave l, w ap kale l, epi lè w fini, w ap rache l moso pa moso, mete l anndan yon blendè, sa nou rele licuadora an espanyòl. Lay la tou, ou ka pran mwatye tèt lay, w ap kale yo, ou rache yo, epi ou lage l nan blendè a egalman. Lè w fin likway, poko mete lèt la non, lè w fin likway, pran l, depoze l nan yon veso, oubyen yon po, ou konprann, oubyen yon tèmòs. Epi lè w fini, pran 3 grenn, 3 a 5 grenn lay. 5 grenn lay, fon ti filange yo epi lage ladann konsa. Pa rache yo non, lage ladann konsa. Epi lè w fini, w ap vide lèt la ladann konnya, epi w brase l. Lè w fin brase l, kite l la nan veso a. Si w fè l jodi a, ou ka bwè l nan, si w fè l nan maten, ou ka bwè l, ou ka kòmanse bwè l nan aswè. Kite yon bon tan pase sou li. Si se nan aswè w fè l tou, demen si Dye ve bwè l. W ap al bwè l chak 2 zè de tan nan jounen an. Ou ka fè sa pandan 3 jou. Disans avan 3 jou a rive, maladi a ou gentan chache l ou pa wè l. Men si w vle tou, pou w pi santi w an sekirite, ou ka menm bwè l ata yon semèn pandan 7 jou. Men, nonm de jou w ap gentan nòmal la, disi pou 3 jou, avan 3 jou ou gentan nòmal. Tou senpleman, si w vle ou ka pran l pandan yon semèn menm pou w ka santi w plis an sekirite toujou pou pa gen kenn pwoblèm. Ok. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan videyo nou pou jodi a. Jodi a nou te gen chans pou nou te kapab wè ansanm avèk ou remèd natirèl pou moun ki soufri maladi emowoyid. E nou kontan pou nou te pataje avèk ou ti resèt sa a. M espere si w te byen pran l, ou p ap regrèt poutèt ou te pran remèd sa avèk nou jodi a. E n ap tann kòmantè w, ou menm ki fè eksperyans lan avèk nou deja. Nou pase randevou pou yon lòt videyo nan menm chanèl la. Rete branche, se te zanmi w Sandy Pierre. Tchaw, babay, a la pwochèn.